Zanmi entènot, bonsoir. Se yon plezi jodi a, Kapitos Media, presizeman Kap Espò, twouve l nan Fondasyon Vincent. Fondasyon Vincent, fò n di se yon basyon pou foutbòl lokal la. Lè w gen yon jwè k ap pote koulè ASC FICA Real du Cap, m pale de o Cap Haïtien, nan nenpòt klèb nan peyi a, menm lè diferant seleksyon, ebyen yo pase etap sa. Gon travay kolosal ki ap fèt pa kotch ayisyen yo, yo menm ki pwodui de jèn talan pou n ap genyen chanpyona yo nan diferant divizyon yo, nan lig, nan dezyèm divizyon, nan premyè divizyon. Jodi a, Kapitos Media, presizeman Kapispò, twouve l fondasyon pou kapab fè n viv kòman travay yo ap fèt. E se difisil, men mesye menm pa lanmou ki ap fèt. Jodi a, nou pral pale avèk youn nan klèb yo, nou ap pale avèk tout, se ekip Lyon, Lyon FC, fò n di se yon ekip ki gen anpil bon pwodui, yo voye de pwodui nan diferan klèb ke n ap pale yo, yo voye de moun nan diferant seleksyon yo. Donk, travay yo menm, yo trè difisil, men lòske w gen lanmou, ou kapab fè nenpòt bagay. Donk, ou menm, se vin lonje men ba yo. Pa dekouraje yo. Sa w gen ba yo, kapab konsèy, kritik yo bon pou yo grandi. Li kapab tou se kòb ke w genyen, menm si w pa Ayiti, ou ka fè yon mwayen pou ede yo pa voye balon, jajips, konn, plo, ekipman. W ap bezwen sa pou kapab ede ekip la li menm, li ale e vè lavan. Ebyen, di w renmen yon bagay, se pa di, men se prèv yo. Donk, nou pral pale avèk ekip Lyon an ki gon gwo travay ki ap fè pou nou wè kòman sitiyasyon menm yo ye e bò kote yo. Ebyen, sa se travay e Kap Espò a, men foutbòl jèn nan li menm, nou kwè ladan. Donk, e nou pral pale la, e Lyon FC, Lyon FC, e nou pral prezante, moun nan pral prezante nou an kiyès, jisteman se son kapitèn. E Lyon FC, bonswa, se Kapitos Media, men prezizeman se ekip espòtiv la, se Kapispò. E bonswa, byenvni sou Kapitos. M ap salye tout telespektatè, tout telespektatris. Donk, se yon plezi pou ke m kapab la ansanm avèk nou aswè a. E prezante w a moun ki ap gade w. Non pa m se Destin Jean Marie, se antrenè Lyon Football Club, kategori U13, U15 nan Lyon Football Club. E depi kilè w ap kotche ekip sa a? E depi an 2016 ke nou kòmanse avèk timoun yo, e jis kounye a n ap kontinye avèk yo. E se ki apò nou jwenn bò kote popilasyon kote n ap viv la? Bon, m panse ke ti jèn yo, bon, yo enpe neglije, men avèk ankourajman bò kote pa nou, dirijan, donk nou ankouraje yo pou ke yo kapab avanse. Kisa nou konnen deja kòm siksè avèk travay sa ke n ap fè a? Bon, pou siksè, donk, nou jwe plizyè chanpyona avèk timoun yo e ke nou ranpòte tit yo avèk yo menm. E nou konnen. Travay de baz yo ankò, nou fè yo avèk yo, donk pou yo kapab pwogrese a laveni. Ok, nou konnen ekip jèn yo menm yo toujou pwodui de talan pou diferan klèb nan peyi a. E Lyon, ki kote Lyon gen moun la? Donk, nou gen plizyè jwè, tankou Etienne Valdo ki pase la a, ki fè Real du Cap, ki fè seleksyon nasyonal. E answit, nou gen Alexis Jimmy Ben, k ap jwe di kote d'Arménie. Donk, se jwè sa yo. E ke nou gen lòt jwè ankò, Etienne Sendy ankò, ki pase la. Se anpil jwè, tant d'autres jwè ke m pa site. Èske travay la li menm nou santi pozitif, èske nou vle kanpe oubyen n ap kontinye? Bon, nou pa ka di l pozitif a 100% paske nou pa jwenn sipò bò kote dirijan ayisyen yo, donk nou bezwen sipò pa yo pou ke nou ka avanse. E ki demand n ap fè a popilasyon ayisyèn nan, les dirigeants du pays, dirijan klèb yo o nivo de la fédération? Bon, demand ke n ap fè bay dirijan yo se ankouraje jèn yo pou ke yo kapab pwogrese, retire yo nan delenkans jivenil lan pou ke nou kapab avanse vè lavan. Paske jèn yo bezwen sa, yo bezwen ankadreman pou ke nou ka avanse. Si w gen yon mesaj pou nasyon, ki sa l ta ye? Nasyon se timoun yo vin jwe foutbòl, si se baskèt ou kapab jwe, vin jwe volebòl, e pou ke nou kapab avanse avèk peyi an, paske spò a se youn nan bagay ki ekstrèmeman enpòtan pou ke nou menm nou kapab avanse vè lavan. KP Sport remèsye w. Se te yon plezi pou mwen menm. Bonswa tout moun, se Kapitus, Kapi Sport ki antre lakay ou. Aktyèlman la nou twouve nou Fondasyon Vincent, kote ke nou vin bay jèn yo yon lòt vizaj. Nòmalman nou pral fè entèvyou avèk yon jèn. Nòmalman n ap di w bonswa, se Kapitus. Bonswa tout moun, m ap di bonswa ou menm tou. Non pa m se Tilias Jonathan e m se yon jwè Football Club Lyon. Ok Jonathan, sa fè n plezi. E nòmalman èske ou kapab di nou nan ki kategori w ap jwe? Bon, m jwe kategori 15 e U15, U13 tou. M konn jwe U17 tou, paske coach la konn mete nou jwe U17, m konn jwe tou. Trè byen, e daprè sa w sot di la yo, ou pase anpil kategori, men nan tout kategori sa yo, èske pa gen youn nan yo ou chanpyon avè yo deja? Wi, m chanpyon avèk U15, m chanpyon ak U13. Se chanpyona U17 m poko jwenn ki fè m poko chanpyon. Se ki plas ou jwenn nan ekip la? Bon, m jwe anndan tèren. E kiyès ki idòl ou kòm yon moun ap gade nan mond foutbòl la, yon gran sa, kiyès ki idòl ou menm? Iniesta. Iniesta. E ki pi gran rèv ou genyen nan foutbòl la? Rèv mwen, m vle ke m rive nan foutbòl la pou m yon gran tou. Pandan ke y ap pale de Cristiano Ronaldo, Neymar, m vle ke non m site menm jan ak mesye sa yo. Ok, nòmalman, èske rèv ou se la li rete sèlman, m vle di w, sa vle di èske ou pa reve al jwe swa aletranje, èske se an Ayiti w ap rete dirèkteman ou swete rete? Non, rèv mwen se pou m, rèv mwen vize pou m jwe pou Ayiti nòmalman epi pou m jwe nan lòt peyi. Se ki mesaj ou gen a nasyon an? Bon, mesaj m gen a nasyon an, se ke pou yo kapab ba jèn nan yon ankadreman, sitou pou Ayiti, paske lè w ap gade Ayiti kounye a, jèn yo pa gen okenn ankadreman. M panse ke dirijan yo ap tande pou yo ba jèn yo yon direksyon, pou yo ba yo, pou yo fè lekòl la, pou yo ba yo yon direksyon, pou yo wè sa k lavi a. Ok Jonathan, mèsi. Se te Kapitus, nou te kontan ansanm avè w. Mèsi ou menm tou. Kapitus Media, e presizeman Kapi Sport, nou Fondasyon Vincent, m kapab fè w viv kòman travay la li menm li ap fèt pa jèn yo ki bay dè pwodui a tout klèb nan peyi a, a diferan seleksyon nou yo. Nou gen avè nou e yon gwo mesye ki pral prezante e coach, bonswa. E m ap di bonswa a Kapitou, zanmi m, e a tout staff ki sanse deplase pou vin kouvri evènman sa anndan Lyon, ki se Kapitos Media. E non pa m se Destin Jamesley, e se antrenè prensipal ou menm an menm tan direktè teknik Lyon Football Club e an menm tan vis prezidan ki responsab finans anndan ekip sila. Depi kilè travay sa kòmanse? Lyon Football Club se yon ekip ki fonde depi 14 novanm 2003 isi a Fondasyon Vincent. Se yon ekip foutbòl ki kwè nan travay depi nan epòk sila. Nou gen 18 an depi tout moun ki nan peyi a travay sila ke n ap fè a. E kòm siksè, kisa w konnen deja? E pou foutbòl jèn nan, ou kwè ke nou ka pale de siksè. E dayè, anpil fwa jenerasyon ap pase, pa janm gen anyen ki tounen vin jwenn nou de retou. Menm o nivo federasyon an, pa gen konpetisyon ki fèt. Menm o nivo ministè de la jenès, dè spò ki te ka akonpanye nou nan chanpyona entèskolè, ou ka remake i mal fèt. Sa n fè ke nou plis santi ke siksè an nou soti bò kote paran yo. Siksè an nou plis soti bò kote dirijan yo. Se paske plezi an nou se lè ke n ap travay ansanm avèk jèn yo. Pou lòt kad yo n ap pale a, nou pa jwenn anyen an retou. Nou pa ka pale de siksè. Alò, se ki kote nou kapab wè e pwodui Lyon yo? M ap pale de klèb yo oubyen o nivo seleksyon, kòman sa ye? Lyon se yon ekip ki kòmanse bay jwè depi an 2007 nan seleksyon nasyonal. Premye pa, dayè premye jwè ke nou te bay nan seleksyon nasyonal yo te rele Frantz Pierre ki pase anndan JSC, ki pase anndan AEC, aktyèlman la FICA sot mande l. Dènye moun ke nou sot bay anndan seleksyon nasyonal yo rele Jimmy Alexis Ben, Ti Kole, ki nan AEC. E genyen plizyè lòt moun tankou Etienne Richelin, Etienne Valdo, yo tout te pase anndan ekòl foutbòl sila. Nou gen Etienne Sainty, tout moun sa yo. Men travay la pa sèlman bay jwè yo o nivo seleksyon nasyonal. Se yon travay paske nou kòmanse santi nou alèz de fwi de travay ke nou fè a. Se lè ke nou gen yon jwè k ap jwe sou le plan entènasyonal. Paske an Ayiti yo pale de foutbòl pwofesyonèl, nou pa wè l. Men lè nou gen yon jwè k ap jwe o nivo a, pa egzanp Jimmy Alexis Ben, sa fè nou plezi paske nou gen yon jwè ki nan elit la. Èske gen echèk nou konnen ki mete nou kapab dekouraje atravè la? Echèk yo, yo anpil. Pami yo, yon ekip nasyonal toujou chwazi pran jèn jwè yo, pa gen anyen ki vin jwenn nou an retou. Menm si nou pa pale de lajan dirèkteman, Men menm si yon ti lo materyèl, si nou jwenn, n ap satisfè kanmenm pou ke nou kapab kontinye prepare lòt jèn jwè. Men finalman, gen ASC, gen FICA, gen Real, gen plizyè lòt ekip nan peyi a. Lè yo pran yon jèn jwè ki kòmanse depi alabaz, gen nan yo, nou kouvri frè pou yo. Real, gen plizyè lòt ekip nan peyi a. Lè yo pran yon jèn jwè ki kòmanse depi alabaz, gen nan yo, nou kouvri frè pou yo. Pa egzanp, nou gen yon jwè ki soti Lenbe, nou gen yon jwè ki konn soti Milo, nou gen yon jwè ki konn soti Otrou. Lè ke yo vini konsa, nou kouvri frè pou yo. Men lè y ap prale anndan ekip nasyonal, pa gen anyen ki vin jwenn nou ankò an retou. M panse ke sa pa ka dekouraje nou paske objektif an nou anndan Lyon an, anndan komite an nou an, tout dirijan nou yo, se travay avèk jèn paske nou te gen yon moun ki te pran man nou e nou menm nou bay tèt nou ladan l pou ke nou kapab pran jèn sila yo pou ke yo pa fè sa ki pa bon deyò a, pou y al nan delenkans jivenil. Coach, pa rapò eksperyans ou nan domèn nan, èske ou pa jwenn yon klèb nasyonal, m vle di w kòmsi nan chanpyona nasyonal de premyè divizyon an, ki menm yon bon jou abòde w pou ta fè w pa de, pou ta vin travay ansanm avèk yo? An palan de FICA, ASC oubyen Real du Cap. Bon, li pa tèlman dirèkteman se FICA, ASC, Real. Mwen menm k ap pale la, m fè eksperyans anndan chanpyona nasyonal la deja. Nou te konn antrene yon ekip jèn, yon ekip nasyonal ke yo te rele ESC, du Cap Haïtien ki te twouve l Baryè Boutèy, ke nou te fè zam nou, nou te chanpyon twazyèm divizyon. Nou te gentan fè yon eksperyans anndan AS Limonade an dezyèm divizyon. M panse ke nou te fè yon chwa, nou te fè yon retrè o nivo nasyonal, nou te chwazi inivèsite, nou te chwazi lekòl, nou te fè, nou te pran oryantasyon sa, nou te rete travay nan foutbòl jèn nan. Men jiska mentnan poko gen ekip ki rele nou nan vil Kap Ayisyen, men gen plizyè ekip nan lòt zòn yo ki toujou rele nou. An nou pran egzanp de Ansafolè, pa egzanp, ki rele nou aktyèlman la pou dezyèm divizyon. An nou pran egzanp de Sen Michèl de Latalay, an nou pran egzanp de AS Grande Rivière ki an poupale avèk nou. Ke nou poko ka deside paske nou ap kontinye travay ak jèn yo, men lè pou nou tounen o nivo nasyonal, n ap tounen kòmsadwa. Alò, yon mesaj pou nasyon an, kisa l ye? Mesaj la li pa janm lòt. Toutan gen plis moun ki renmen foutbòl, gen plis espwa pou jèn yo kapab delivre. Toutan gen plis moun ki renmen foutbòl, gen, n ap rive yon lè n ap pale de foutbòl pwofesyonèl la tout bon. Toutan gen bon jan foutbòl, federasyon m nan, ministè m nan ap konprann kisa lè gen yon foutbòl k ap byen mache nan yon peyi, kisa ki ka itil peyi a. M panse ke fanatik yo, n ap bezwen prezans nou. Sa sèlman ay gade FICA ASC, Real oubyen kenenpòt ekip nasyonal, men foutbòl jèn nan bezwen nou. San jèn yo, pa ka gen yon bon chanpyona nasyonal. San jèn yo, pa ka gen yon bon seleksyon nasyonal. San jèn yo, nou pa ka gen yon bon grenn jwè k ap briye sou le plan entènasyonal. Kapitos Media e Kap Sport remèsye w. Se mwen menm ki pou remèsye nou.